tande l. Ok. Alo? Wi, Fritz. Wi. Kiyès ki di w Jimmy mouri a? Li mouri wi kapitèn. Non. Se bon menm li te ye, li mouri wi. Ou konnen n pa ka ban m love pandan m vivan la. E lè m mouri pou n ap vin ranse, mete foto m, m ap kase kou nou. Jimmy Danger était également un influenceur qui avait pris un chemin sombre en touchant de l'argent pour dénigrer la vie privée et personnelle d'autres personnes sur les réseaux sociaux. Ok. Alo? Wi, Fritz. Wi. Kiyès ki di w Jimmy mouri a? Li mouri wi, kapitèn. Non. Se Domeng li te ye, li mouri wi. Se Domeng li mouri? Wi, se Domeng li mouri. Kiyès ki di w sa? Sè m nan, paske ansanm avèk sè m nan li te nan lopital la, paske lopital la pa t pran resevwa moun pou li. Li te moun yo, kounye a sè m nan rele madanm li te vini, ki te antre vin jwenn li, kounye a la yo rele li, yo di l mouri. Kilè sè w la rele w li di w l mouri la? Jodi a ki dat? Jodi a 5, non, jodi a 6. Wi, jodi a l mouri. Jodi 6 la? 6, jodi a oktòb, 6 oktòb, se sa? Wi. Alò, se madanm ni ki Sendomeng ki di w, e pa t Kanada l te ye? Non, li te vini, di li te vini paske li te malad. Li te vin nan tretman avèk bagay, kounye a la menm, li te, doktè, te ka li te ka yon kote, kounye a la menm, yo mennen l lopital. Kounye a, yo mennen l lopital, li fè 3 jou lopital la, apre sa li mouri. Oh, li te vin isit, li te vin Ayiti pito vin chache tretman? Wi. Oh. Kounye a, se nan lopital la li mouri. Fritz, ban m di w, li, Jimmy pi gran pase w oubyen w pi gran ke Jimmy? M pi gran ke Jimmy. Jimmy dènye pitit manman m wi. Ki laj li? Jimmy gen 38 an. Oh, jèn gason wi. Jimmy mouri a 38 an. Yo tiye Jimmy sou entènèt. Oh, se sou entènèt la yo tiye l? Yo tiye l sou entènèt, yo tiye Jimmy, yo pa vle wè Jimmy. Non, tande, tande Fritz, poko, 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 pa lage l konsa. Kòman sou entènèt la yo tiye l la? Yo sou entènèt yo tiyel kapitèn se yo ki pa vle wèl bon afè pandan Jimmy malad la yo lè ap fè fè live sou tèt Jimmy, Jimmy sesi Jimmy sela. Yo tiyel wi. Ok, m gon lòt kesyon pou ou. E èske l te nan kont a moun? Yo konn ki moun li te nan kont avèk li a? Non, m pa konnen non kapitèn, m pa konn a kesyon non. Ah men ou pa konn anyen Fritz, afè pa m. Ou pa konn anyen, ou pa ka di moun sou entènèt. M pa konn anyen non kapitèn, m konnen m pa konn anyen. Ok, kounye a m gon lòt kesyon pou ou. L ap tou antere Sendomeng oubyen y ap retounen avè l Kanada? Bon, m pa konn si y ap retounen avè l Kanada. Bon, moun pa ka vini Ayiti. Yo ka vini avè l Ayiti pou tout fanmi an kapab kite lantèman. Bon, Sendomeng pa bon. Avyon pa bagay, kounye a la menm, yo konn kisa n ap fè. Viza w la fini? Viza Sendomeng lan fini? Wi, viza a fini, wi. Fritz, depi e madanm ni, sè l la k di w sa oubyen madanm ni? Sè m nan k rele m li di nou sa wi, Jimmy mouri. Jimmy mouri tout bon wi, kapitèn. Ok, vè kilè l rele w l di w sa? Vè inè a la, jodi a la, jodi 6, Vè 2 zè a. Vè 2 zè pou nan 3 zè. Wi. Vè 3 zè, 2 zè, 3 zè? Wi. Enben ok. Ok kapitèn. N ap pale, n ap repale. Fè m konnen si y ap vin avèk li. Enben ok, m ap fè w konnen wi. Wi. Ok. Kounye a, fò n di Gazman bagay sa wi, paske l t ap travay avèk li. Gazman, fò nou di Gazman sa. E pa vre, Fritz? Wi. Fò n di Gazman sa, fò n di nèg Gabèl yo sa tou. Wi, n ap di tout moun sa yo. Enben ok, dakò. Ok. La triste mort de Jimmy Danger. Mes chers amis, aujourd'hui, nous pleurons la perte tragique d'un homme que beaucoup d'entre nous connaissaient sous le nom de Jimmy Danger. Sa vie s'est éteinte à cause d'une maladie dans des circonstances tragiques en République dominicaine. Mais ce n'est pas la seule tragédie dans cette histoire. Jimmy Danger était également un influenceur qui avait pris un chemin sombre en touchant de l'argent pour dénigrer la vie privée et personnelle d'autres personnes sur les réseaux sociaux. Cet événement douloureux devrait nous servir de rappel puissant de l'importance de l'intégrité, de l'empathie et de la responsabilité en tant qu'influenceur. Voici quelques conseils pour éviter de suivre la même voie que Jimmy Danger. 1. L'intégrité avant tout. Gardez à l'esprit que la confiance de votre public est fragile. Ne compromettez pas votre intégrité en participant à des activités destructrices ou malveillantes. 2. Responsabilité en ligne. Rappelez-vous que ce que vous partagez en ligne peut avoir de réelles conséquences. Soyez conscient de l'impact de vos paroles et de vos actions sur la vie des autres. 3. La bienveillance est une force. Utilisez votre influence de manière positive pour inspirer, soutenir et éduquer. La bienveillance et la compassion sont des qualités puissantes. 4. Réfléchissez avant de publier. Prenez le temps de réfléchir aux conséquences de ce que vous partagez. N'agissez pas sous l'impulsion de l'argent ou du sensationnalisme. 5. Restez authentique. Ne perdez jamais de vue qui vous êtes vraiment. Votre authenticité est ce qui vous rend unique et aimé par votre public. Nous espérons que la triste histoire de Jimmy Danger nous rappellera l'importance d'utiliser notre influence de manière responsable et positive. Les réseaux sociaux ont un grand potentiel pour le bien, mais nous devons tous faire preuve de discernement et de compassion dans notre utilisation. En hommage à Jimmy Danger, promettons de construire des communautés en ligne plus saines et plus bienveillantes, où l'amour et la compréhension prévalent sur la haine et la médisance. Nous lui rendrons ainsi un honneur véritable.